Salut tout moun, byenvini sou paj mwen an. Jodi a m ap prepare chiktay daran, ki se yon aperitif ki trè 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 popilè nan kwizin ayisyèn nan. Pa gen yon kote ke w ale ki yon resepsyon, ki yon fèt, kwakseswa, depi gen yon selebrasyon ou p ap pa jwenn chiktay ladan l. Se menm jan avèk kremas. Se yon bagay ki trè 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 popilè nan kilti nou. Mwen kòmanse pa lave aransò mwen an, ki se yon etap trè trè enpòtan. Mwen lave li avèk vinèg blan e sitwon. Mwen fè li bouyi pou m desale li, ki se trè enpòtan non sèlman pou retire sèl la nan aransò a, men osi pou elimine odè la. Mwen dekoupe pwavwon wouj, pwavwon vè avèk piman pike. Epi mwen kòmanse pa mete lwil, epi mwen fè fri yon ti epis ayisyen ladan li, epi mwen ajoute tout legim mwen yo ladan. Epi mwen kite sa kwit pandan yon ti moman. Mwen ajoute yon ti magi. Ou ka ajoute sèl si ou pa manje magi. Mwen ajoute pwav, mwen ajoute pèsi, mwen ajoute lay an poud, mwen ajoute yon lòt ti piman pike ankò. Mwen bat pou m pa ajoute twòp, twòp, twòp piman, paske ou konnen, sitou si w ap prepare manje pou moun, ou pa mete twòp sèl, ou pa mete twòp piman. Moun nan ka chwazi ajoute piman pa li. Se sa ke mwen fè, epi mwen ajoute aran an la. M ajoute yon ti ji sitwon, m pral ajoute yon ti vinèg blan tou. Epi mwen goute li pou m wè si li bon. E san vous cacher, sa te ekselan. Tout moun te renmen li, tout moun te apresye li. Mèsi paske w te gade videyo sa. Randevou pou yon lòt ti videyo ankò. Subscribe. Bye!